moun konnen animal nan mal, li nan mal nèt. Paske lè w ap gade pou nèg la redi fè afè l, e pandan l redi fè afè l, se pa, li pa t nan politik, paske nèg la t al lekòl, li gen yon djòb teknik nan men l, jounen jodi a la a, pou yo parèt nan byen prive nèg la ki pa byen leta, gad sa yo fè anndan yon lakou. Hein, se ke vagabon, nèg yo ame tankou, tankou, bon, bagay sa a, m konnen depi yon moun fè l, depi yon moun pale l, se lanmò l merite, m mèt mouri. Gonayiv, nou pa ka lage Gonayiv konsa. Gade, gade dezas ki fèt, gade dezas ki fèt anndan lakou, anndan otèl nèg la ki se prive. Epi pou n ap vin di m konsa ke nou se chèf mèt depatman, pa gen kaka konsa. Se alagè kòm alagè l ye. Paske pa gen moun ki pral mouri pou moun nan peyi a. Yes. Epi fò m di w tou Boudjou, otèl sa yo vin boule a, se yon otèl yo konn vin manje ladann, bwè ladann, fè reyinyon ladann epi yo vire bounda yo ale yo pa peye. Non mwen menm sa k enpòtan pou mwen, la se pa bagay leta l ye. La se papa nèg la ki Etazini k ap leve bwat, k ap leve sak lòt bò a ki vin fè sa la, jounen jodi a nèg yo vin met dife ladann. Nou pa ka pran sa paske fòk vil la, fòk vil la revòlte. Paske yo pa ka zonbifye tout moun nèt nan peyi. Se paske se yon edifis prive li ye e se pou moutre popilasyon malgre l prive, nèg yo vini la, yo manje, yo bwè, yo fè reyinyon, yo vire bounda yo y ale, yo pa peye, jodi a se sa yo vin fè la.